manman t al mete kay yon vwazin. Kay yon vwazin, epi avèk la grande surprise, Ti Pyè Maxon-G, 11 mwa, yo ta pral jwenn yon chodyè ki gen pye yo, men anpil moun di e kote yo fè bagay mistik, ou toujou jwenn chodyè sa yo, e chodyè ki gen rapò avèk bagay mistik, bagay moun ki nan vye bagay maji, bagay sa yo. Donk, y al jwenn chodyè twa pye a plante ant kou tèt ti pitit lan. Donk, sitiyasyon terib. Donk, pa t gen mwayen. Byen ke doktè Rosana Casimir, ki te sou dosye sa a, apre dyagnostik li, li menm li fè, de toute urgence, te di ke pa gen mwayen pou yo kenbe ti gason an lòt bò a. Se ta transfere l an urgence nan lopital Bernard Meuze. E nou aprann sa te fèt vrèman, yo transfere l, men nouvèl la pral tonbe yè swa, li konfime ti gason sa a, 11 mwa, Pierre Maxon G, li mouri. Li mouri. Donk, èske l mouri nan moman operasyon an? Èske l mouri apre entèvansyon chirijikal? Avèk nou, doktè? Wi, doktè Charles Patrick Edouard, ki se responsab pedyatri lopital Bernard Meuze, lopital kote yo te transpòte ti jèn sa, li avèk nou. Doktè Edouard, bonjour. Doktè Charles, bonjour. Bonjour Pierre Renel, bonjour Bob C, bonjour Guerrier. Donk, nan ki eta nou te rive jwenn ti bray sa, e nou konnen sa k pase a? Fè bilan l pou nou, nan moman nou resevwa l la. Ok, nou te resevwa yon apèl de lopital Sen Nikola Sen Mak, ki se yon lopital ke nou konn kolabore ansanm avèk li, ki te pale nou de ka timoun de 11 mwa ki te genyen yon chodyè ki te rantre nan tèt li. Donk, nou te fè dilijans pou nou te kapab òganize. Se nan tèt li reyèlman oubyen bò kou l? Se nan tèt li pye yo rantre? Anfèt, se twa pye. Chodyè la genyen twa pye. Gen yonn nan pye yo ki rantre nan tèt li, men se yon sèl nan pye yo ki te rantre. E doktè, pou moun k ap mande nou voye imaj la pou yo, n ap di yo ke nou p ap pran, ap plede simaye imaj la paske l chokan. Men kanmenm, pou moun ki kapab, ki gen mwayen, ki gen telefòn entèlijan e ki genyen nèt, yo kapab monte sou paj jounal Premyè Okazyon. Ale sou Premyè Okazyon aktyèlman, n ap wè non sèlman entèvansyon chirijikal lan, epi n ap wè imaj chodyè a, tou le twa pye yo nan tèt timoun nan, doktè. Doktè, tou le twa pye yo rantre nan tèt timoun nan? Non, yon sèl nan pye yo ki te rantre. E lòt pye yo, kote yo te antre? Bò kou l? Lòt pye yo, gen yonn ki te pa dèyè tèt li, epi lòt la te tou pre zòrèy li. Men se pratikman yon sèl ki te rantre anndan tèt la. Doktè, ou menm ki resevwa pasyan an, di nou, ki fòm aksidan, kèlkeswa kote chodyè sa a ta ye, èske timoun sa a se yon aksidan k fè chodyè a pran direksyon l pran an? Èske se pa foure yo foure l nan tèt timoun nan, nan kou l? Èske se yon chodyè ka tonbe, se yon chodyè twa pye l ye? Si se twa pye, se kanpe, Guerrier, menm kan timoun nan ta tonbe sou chodyè. Doktè, ou menm ki viv li, e pwofondè pye yo anndan tèt timoun nan, di nou ki premye konsta w, ki premye, pataje avèk nou. Bon, sa nou kapab di nou menm, se ke se efektivman pye a te rantre trè, trè, trè pwofon nan tèt timoun nan, nan tèt timoun nan. Li travèse plizyè estrikti e li te koze anpil, anpil domaj. E, men sepandan, kòman li fè rantre sa? Pa egzanp, ki jan de domaj? Ou konnen langaj medikal la, nou pa konnen byen. Sa, mwen panse ke se lajistis avèk petèt, avèk sèvis. Wi, di nou ki domaj serebral li fè sou timoun nan, piske se konsta pa w, ou menm. Jisteman, donk, e pou sa ki lè li rantre, li te koze anpil, anpil domaj, koze anpil emoraji entraserebral. Ok. Ok. Di nou, doktè, pou yon chodyè konsa ta rantre nan tèt yon timoun, an pwofondè l antre an, di nou, e nan ki altitid yon moun ta lage chodyè sa pou l ta fè efè l fè a? Non, doktè, di nou, di nou, doktè, di nou. Non, nou konprann, men la nou pa plis panse ke se ta sipoze. Non, men yo di se aksidan, timoun nan ap jwe, chodyè a tonbe. Di nou, di nou, pwofondè pye yo antre nan tèt timoun nan, si m ta kanpe anlè, Ki nivo m ta ye pou m t annik lage l pou m si twa pye yo ap annik tou tonbe pou yo plante konsa anndan tèt timoun nan? Mwen konprann ou, Bob, men sepandan. Men pa pitit nou ye, doktè. Mwen konprann, mwen pèmèt mwen di w ke kòmsi, anfèt, nou menm nou pa ka, nou pa plase pou nou detèmine egzakteman e kòmsi kòman aksidan an, alò, kòman, nou pa rele l aksidan, kòman evènman an fè rive. Paske li gen dwa, sa k fè nou di yon evènman, nou menm nou pa di aksidan, se paske li gen dwa efektivman yon aksidan, li gen dwa yon akt kriminèl, li gen dwa yon akt de neglijans. Plis anvi tande sa. E donk se yonn nan rezon ki fè ke nou menm nou klase sa k pase a nan kategori de yon maltretans enfantil. Ok, men sepandan nou menm nou pa ka detèmine pou nou di ke egzakteman ke men ki sa k pase. Ke se yon aksidan, ke se yon moun ki rantre l nan tèt li, men sof ke efektivman se yon twomatism ki trè vyolan e kote ke pye a rantre vrèman an pwofondè nan tèt timoun. Ebyen dakò. Mèsi anpil. A kilè l mouri? A kilè l mouri, doktè? Aprè konbyen tan l fè? Li mouri yè swa antre 10 et 11 heures du soir. Alò, pa yè swa, alò avan yè swa. Avan yè swa. Antre 10 et 11 heures du soir. E si timoun nan te rive jwenn nou osi rapid, te gen espwa? E m panse ke si timoun nan te petèt, paske lè yo te rele nou dans un premier temps, sa ke nou t ap eseye, demach ke nou t ap eseye fè, se te fè kontak avèk Haiti Air Ambulance. Men malerezman, akoz de nou nan yon tan de pli, te gen anpil lapli nan zòn Senmak, lè nou te pale avèk doktè André ki te kontakte nou dirèkteman, te gen anpil lapli e Haiti Air Ambulance pa t an mezi pou te deplase. Donk, se te par la route ke l te fè. Byen ke li te fè l vrèman nan yon tan, m kapab di petèt nan 2 a 3 zè de tan, m kwè l te rive vin twouve nou. E nou te fè tout dilijans pou nou te rantre avèk li nan sal doperasyon le plus rapidement que possible. Men malerezman, nou pa t arive, imedyatman aprè entèvansyon an, sa pa te anpeche ke li te desede. Paske te gen anpil, anpil, anpil emoraji. E kòm ou konnen, aktyèlman nan peyi a, nou gen yon serye pwoblèm de san. Donk, men nou te kanmenm jwenn, fè dilijans pou nou te jwenn san pou li, men sa pa t sifi. Ok. Dakò. Mèsi anpil, doktè Charles. An palan de san, gen Chedlò, Chedlò nèg bab la, nèg Septan, se Septan, se sa?